Black men, we stand tall, we lead, we protect, we show up for our families, our communities, our people. But when it comes to our own health, too many of us stay quiet. And that silence, it's costing lives. Here's the truth. African American men are twice as likely to die from prostate cancer. Twice. But listen, when caught early, it's 98% treatable. That means getting checked isn't just about you, it's about being there for the ones who need you most. Fellas, if you're 45 or older or have a family history, it's time. The exam is fast, simple, and it could save your life. Strength isn't just in what we do, it's in the choices we make. Don't wait. Take control of your health today. Every day, school buses safely transport our children, but only if drivers follow the law. Flashing lights and a stop sign on a bus mean you must stop. Passing a school bus in this situation isn't just illegal, it's dangerous. Children's lives are at risk when drivers ignore this signal. Protect them by stopping, no exceptions. Failure to stop has serious consequences. Do your part for safety and your community. Flashing red lights on a school bus mean you must stop immediately. It's the law. It's about safety. It's about lives. That text can wait. That call isn't worth a life. In the United States, distracted driving leads to over 3,000 deaths and approximately 424,000 injuries each year. Looking at your phone for just 5 seconds at 55 miles per hour is like driving the length of a football field, blindfolded. Is that text worth never making it home? Put the phone down. Focus on the road. Lives depend on it. Drive safe. Arrive alive. Oditè, oditris, telespektatè, telespektatris de partou, se avèk bokou de plezi n ap prezante w pou yon nyèm fwa yon emisyon, yon lòt son klòch. Yon lòt son klòch se yon emisyon ki pwodui pa MCTV ki baze l nan Boston, ki se kapital eta Massachusetts la. Jodi a nou genyen kòm sijè Ayiti. Jan nou renmen di, yon moun ou kapab kite Ayiti, men Ayiti pa janm kite w li menm. Donk nou pral eseye konprann sa k ap pase nan peyi a. De jou an jou, gen moun ki di sitiyasyon an vin pi mal. E si w ap gade, eseye konpare, gen moun ki te panse apre doktè Ariel Henry, li pa ta kapab pi mal ke kote n te ye a. Men, anpil konsta fèt, yo di sa vin pi mal jodi a. Men sa anpil moun bliye, se lè w ap monte, gen yon plafon ki bare w, men lè w ap desann, pa gen plafon. Sa vle di desann nan li pa gen limit. Men pou nou eseye konprann sa k ap pase nan peyi a, pou ki rezon li difisil konsa pou nou jwenn yon solisyon, nou gen avèk nou se Doktè Lamorce Paul, se li menm nou gen kòm envite. Men, n ap fè yon bagay ki pa antre nan abitid nou. An giz de premyè kesyon, alò nou kapab di se yon kesyon li ye, paske nou chwazi pou nou kòmanse avèk de zimaj ke nou pral mande doktè a pou li gade. E mwen kwè ke se yon lòt fòm de kesyon li ye, paske definitivman imaj sa yo pral entèpele l e li pral egzije ke li opine sou sa l wè nan televizyon an la kòm imaj ki soti nan peyi Dayiti. dakò sa w di. Imaj sa yo nou sot gade la, se imaj kapital peyi Dayiti, kapital peyi gen moun ki rele l manman libète, peyi ki premye peyi ki pran endepandans li la New Hemisphere la. Kapital la se Pòtoprens. Dan lèzane 50, ki te premyè destinasyon touristik lan Karayib la. Doktè Lamothe, Haïtien que vous êtes, citoyen haïtien que vous êtes, médecin de profession que vous êtes, lè w gade imaj sa a, kisa yo di w? Alò, bonswa Julio, bonswa tout moun k ap gade emisyon an avè nou aswè a. E m salye Cajuste tou, k ap pèmèt nou reyalize emisyon an. Se yon plezi pou m avè nou e pou nou fè yon ti pale, sitou de Ayiti. Alò, imaj m sot gade la yo, se imaj yon peyi òfelen, yon peyi ki pa gen ni manman ni papa, men ou konn tande yon timoun òfelen, li gen matant, li gen tonton, li gen kouzen ki pou pran swen l. Enben, imaj nou sot gade la, se imaj yon timoun ki non sèlman ki pèdi manman l, papa l, men li pa gen ankenn lòt moun ki pou pran swen l. E nan imaj la, ou ka wè mizè, kalamite, povrete, ou ka wè maladi, ou ka wè dezespwa. Men, ou ka wè tou moun yo ki pa sanble vle kite sa ale nèt. Se sa imaj yo di m. Si nou ap dekòtike l nan kesyon sante, ou pa ka gen sante si pa genyen pwoprete, pa ka gen sante si pa gen dlo, pa ka gen sante si pa genyen jesyon fatra, pa ka gen sante si anviwònman pa gen moun ki pou pran swen l, pa ka gen sante si moun yo pa konnen kijan pou yo jere on minimòm pou yo menm, e pou yo jere minimòm sa pou yo menm, fòk yo genyen l. Donk nou sot gade imaj yo avèk kè sere, e se reyalite pa nou, men fòk nou genyen kouraj tou pou nou gade yo anfas, pou nou ka gade yo pa pou kontoune yo, men pou nou gade yo anfas, pou nou konnen kisa nou ka fè, kisa nou dwe fè, kisa nou pral fè pou nou chanje imaj sa, imaj fizik la. Kòman n ka fè yo tou. Kòman n ka fè yo tou pou nou chanje imaj fizik la, men sitou imaj ki rete ankre nan lespri nou, kit se moun k ap viv li sou teren an, kit se moun k ap gade l atravè rezo sosyal yo oubyen nan televizyon, jan nou te gade l la. E jodi a, mwen fè yon konsta nan moun mwen tande k ap pale de Ayiti, k ap reflechi sou sitiyasyon peyi a. E se kwè m ta di w, anpil ladan yo vle bay rezon a feu Roger Gaillard, e nou kapab sonje tout tole sa te soulve lòske au cours d'une interview, pwofesè Gaillard te di li wont ke l ayisyen. Jodi a m tande anpil moun k ap repete sa, C'est triste, c'est honteux d'être haïtien. E kòman ou ta reponn yon moun ki reflechi konsa devan w? Men menm, m ta ka di li yon lòt jan. M ta ka di m wont m pa t fè ase pou n pa t gen yon sitiyasyon konsa. M ta ka di m wont m pa t angaje m ase pou n pa t gen yon sitiyasyon konsa. M ta ka di m wont genyen yon kantite moun nou kite, tankou moun nou sot gade nan imaj yo la, nou kite yo, yo vin tounen de dezespere e yo pa konn ki lè y ap genyen yon ale mye. Men m p ap di m wont ke mwen menm kòm Ayisyen, kòm nasyonalite, kòm etnisite, kòm ancêtre, m p ap ka di m wont ke m se Ayisyen. Paske mwen pote twòp valè, twòp senbòl de grandè nan mwen menm kòm Ayisyen pou m ta di m wont se Ayisyen. Mwen m wont paske m pa t fè, m ta ka di m pa t fè ase de manyè kolektiv kòm sosyete pou nou te gen yon lòt sitiyasyon. Men m pa ka di m wont ke m se Ayisyen kòm nasyonalite, kòm etnisite, kòm senbòl de grandè ke kote n sòti lan Afrik pou nou rive nan koloni an, pou nou vin genyen peyi sa a. Men èske jan w pale a la, se yon kilpabilite sètèn ke w ap eksprime la? Ou santi ke ou fotif? Kèlke pa wi, paske toujou genyen yon bagay nou te ka fè anplis, toujou gen yon bagay nou te ka di anplis, toujou gen yon lòt fason nou te ka kolabore anplis, toujou genyen yon lòt fòm batay nou te ka mennen pou nou te gen yon lòt sitiyasyon. Wi, m ka di sa. Èske repwòch sa a w ap fè tèt ou a, ou panse ke lese Ayiti al viv nan lòt peyi, li jwe yon wòl ladan l? E si se ta sa l ye, èske ou pa retwouve moun ki rete ann Ayiti, ke sa k ap goumen, ke sa k p ap goumen, paske pa tout moun ki ann Ayiti k ap goumen pou sitiyasyon an chanje. Dayè, kòm sa ye lan tout peyi, gen de moun, sitiyasyon jan peyi a ye a ladan l, yo fè bè yo ladan l, men anpil ladan yo repwoche Ayisyen ki kite peyi a, k al viv andeyò de peyi a, epi ki konprann ke yo kapab yon sòt de donneur de leçon, y ap repwoche yo menm ki rete ann Ayiti a. Bon, mwen wè li yon ti jan diferan. Mwen wè wòl mwen kòm sitwayen konsène, konstène oubyen angaje, e mwen wè wòl mwen tou anndan kolektivite a. Mwen pa wè l nan yon espas jewografik byen byen detèmine. Mwen wè l pito nan yon espas de refleksyon, de kreyasyon, dide e de dide pòtez de chanjman reyèl. Kit mwen ann Ayiti, kit mwen aletranje, mwen konnen ke kontribisyon m e angajman m pa limite m a kote m ap viv la. Alò, yo gen yon jan yo te ka reponn ou, si m ap fè l'avocat du diable. E anvan ou pale de kolektivite a, fò nou gen endividialis la dabò, endividyalite a dabò. Sa vle di ke si w pa gen endividyalite a, se kòm yon ekip de foutbòl. Si majorite jwè yo pa bon, l ap difisil pou ekip la bon. E yo te gen dwa al pi lwen pou yo di w tou, èske w pa dakò ke avèk detèminasyon, menm nivo de detèminasyon, menm nivo de konpetans, menm nivo donètete, menm nivo de serye a, si w te ann Ayiti, kote w t ap viv sitiyasyon sa a o kotidyen, ou te ka pli itil ke w deyò a? Wi e non. Sa pral de, paske angajman ke w genyen, oubyen m ta ka di detèminasyon ke w grandi avè l, ke ou anbrase lè w ap grandi nan on milye fizik byen detèmine, li kapab gen enfliyans swivan milye a, nou dakò sou sa. Men, pa rapò a peyi a, pa rapò a moun yo, Ayiti e Ayisyen, e pa rapò a sa nou vle kòm chanjman, sa nou vle kòm mòd de vi, sa nou vle kòm aki demokratik, sa nou vle kòm pwosperite ekonomik, pa rapò a tout chantye sa yo, angajman kapab, kit ou ann Ayiti, kit ou aletranje, li kapab diferan nan fòm ni, li kapab diferan nan aktivite, aksyon, inisyativ oubyen kontribisyon, men angajman pou mwen menm, pou mwen menm pèsonèlman, li t ap toujou rete menm, kit mwen te ann Ayiti, kit mwen te aletranje. Men, èske se vre angajman an ka rete menm lòske kite peyi a, viv lan lòt peyi a, li gen yon pakèt bagay li anjandre? Pa egzanp, etid revele ke yon pousantaj ekstrèmeman elve, ki depase lamwatye, dimigran ki mouri lan peyi dadopsyon yo a, yo pa retounen lakay yo. E lè w la a, ou vin kreye yon fanmi. Ou lan madanm, ou lan pitit, e trè souvan pitit la, se pou li w ap viv. Sa vle di lè w ap reflechi a lon tèm, se timoun yo w wè dabò, anvan w wè menm pwòp tèt ou. Epi tou, fòk nou onèt, il y a parfois konfò ke w ap viv ladan l lan. Ou konn gen sekirite tout jan, ou konprann, finansyè e lòt jan, ou konprann, epi gen devlopman peyi, gen modènite, yon pakèt bagay ke ou vin ap viv nan lòt mond, konparativman a jan ou t ap viv ann Ayiti a. Èske tout sa ou tou pa kab, bon, m pa vle di yon obstak, men kanmenm retade pou w ta reflechi jan pou w ta reflechi ann Ayiti a, konparativman a moun k ap viv ann Ayiti a, petèt san avantaj sa a ke w genyen ou menm k ap viv andeyò Ayiti a, vwa yon jou pou w ta leve w pran pakèt ou di w ap tounen ann Ayiti? Non, mwen menm mwen pa wè l konsa. Tout sa ke mwen menm mwen jwenn kòm avantaj, kòm, m ta ka di, nan mòd de vi, tout sa peyi sa ofri m, kòm, m ta ka menm di liks, Paske pa rapò a sa k genyen an Ayiti, m rele l liks. Li se on mwayen ki, oubyen on opòtinite ke m genyen pou m kapab kontribye plis toujou, pou m kapab angaje m plis toujou lan batay ki genyen nan peyi Dayiti pou chanjman. Paske m p ap kite on bèl machin, on bèl kay, oubyen dlo nan wobinè, oubyen manje sou tab la, fè m pèdi fokis ke m konnen sa k ap pase an Ayiti. Non, pa ditou. Okontrè. Alò, jodi a, sa k pi grav an Ayiti a, ke yo menm, yo kapab di w ke yo brave, se yon peyi, se chak jou ou leve, ou konnen w viv. Ou konprann? Kòman 24 èdtan renouvlab. Sa a, fòk nou pa minimize l tou. Yo menm, yo ladan l. Alò, sa n ap pale la a, Julio, se kòmsi m ta ka di w, an nou di dan lèzane fen 90, 2000 yo. Men reyalite an kounye a la, li konplètman diferan. Sa m ap di la a, mwen te ka toujou di l, men si nou mete l nan kontèks aktyèl la, avèk to de kriminalite, ensekirite, vyolans ki genyen an, se, m ta ka di se yon bagay konplètman diferan. Sa nou dakò sou sa. Mentnan, angajman, oubyen nivo dangajman, oubyen nivo de patisipasyon, oubyen nivo de kontribisyon an, mwen menm mwen panse pèsonèlman, sa mwen genyen kòm avantaj egzistansyèl isit Ozetazini pa retire nan nivo dangajman sa a. E sesi kèlkeswa jan sitiyasyon an ye, pou mwen menm pèsonèlman. E mwen panse tou, li osi valab pou anpil moun ki rete atache a peyi a, pa sèlman atache paske peyi an se peyi w, paske se la w fèt, men li rete atache paske gen yon ansanm de valè ke w grandi avè yo, pote yo, e ke genyen sa nou rele solidarite oubyen jistis sosyal, jistis ekonomik, jistis syantifik pa rapò a yon mas moun ki poko gen menm le minimòm pou yo viv nan yon sosyete nan tan modèn an 2025. Ok. Men èske Doktè Amos, e, bon, m pa konn depi ki lè ou angaje w, depi ki lè ou pran konsyans, depi ki lè ou ap fè devwa de sitwayen ou, bon, natirèlman, etan ou medsen, m panse ke ou bay peyi a yon bagay kanmenm. E èske gen yon lè lan vi w, lè w te kòmanse konsyantize w, pou wè ou gen yon wòl pou w te jwe lan amelyore peyi a, ou te prevwa ke Ayiti te ka rive kote l rive a la? Non, pa ditou. Jamè ou pa janm wè sa? Non, jamè, m pa t janm konn sa. Paske mwen menm, e nan pakou mwen menm kòm sitwayen, mwen kòmanse gen kontak avèk aktivis politik, se nan lise Petyon nan ane 80 yo. E lè Jean Claude Duvalier vin kite peyi a an 86, enben, mouvman sa a li vin pran yon lòt anplè. E li kontinye atravè, m ta ka di, tout sa ke w te ka genyen kòm aki, antre gimè, demokratik ke w pa t gen avan. Se lè sa w aprann reyini, w aprann pale politik, w aprann vote, nou vin gen premye eleksyon, nou ta ka di eleksyon demokratik nan ane 80, an 90 avèk Jean Bertrand Aristide. Mwen sonje lè mwen nan fakilte de medsin, mwen rankontre kandida Jean Bertrand Aristide. E se, m ta ka di, se tout on van, se tout on ond ki te anvlope sosyete a, ki te ba ou on espwa. E ke pa gen mwayen pou te panse ke sitiyasyon t ap vin pi mal. Paske, anfèt, lòm an jeneral, lè w ap panse a demen, aprè demen, ou toujou wè espwa, amelyorasyon, bagay ki pi bon, ki pi bèl, ki pi gran. Men ki lè w vin reyalize ke sitiyasyon ou genlè y ap chanje, negativman, y ap vin pi mal. Apati de 2005, 2006. 2005? Apati de 2005, 2006, mwen panse ke nou pran yon tournure ki ka difisil pou nou fè yon ti ralanti, pou nou korije sèten bagay, pou nou kapab remete peyi an kote l ta sipoze ye. Men tout 90, tout Aristide pran koudeta l ale, l fè 3 zan deyò, li tounen, lè l tounen an Ayiti. Okontrè, lè Jean Bertrand Aristide pran koudeta an 90, nou rantre nan rezistans koudeta. Alò an 91. 91, nou rantre nan rezistans. Mwen menm mwen sonje mwen fè 5 jou penitansye nan rezistans koudeta. Lè sa mwen te etidyan an medsin. Wi, yo te arete w? Wi. Mentnan, lè ou etidyan, ou gen foug, ou wè espwa, ou wè yon de seri de bagay ki pa ka di w ke l ap vin pi mal. E ke espwa se te ke Jean Bertrand Aristide ap retounen, n ap retounen sou vwa demokratik lan, epi peyi ap kontinye fonksyone. Men apati di moman, paske lè nou gade chif makwo, mikwo ekonomik yo, ant 2000 e 2003, 2000 rive 2004, se lè sa nou ta ka di te genyen yon nivo plizoumwen akseptab e ke lè nou antre nan 2005, 2006, chif yo kòmanse ap bese e ke aki demokratik ki te deja frajil deja, yo vin pran yon gwo kou e ke nou wè, pèsonèlman, mwen menm mwen te kite peyi an e m ap gade piyon k ap deplase nan nivo nasyonal e nan nivo entènasyonal vin di m, avèk pi bon konpreyansyon tou ke m te genyen de politik nan epòk sa, vin di m ke si pa genyen yon bagay ki fèt pou nou rebrouse chemen, pou nou kapab retounen sou, m ta ka di, vwa ki te mennen nou nan ane 91, vin 94 avèk René Préval, epi 2000 avèk Jean Bertrand Aristide, kèlkeswa sa n ap repwoche eleksyon yo, enben, nou vin antre nan sitiyasyon ki vin pi mal. Ok. Donk, èske, m pa vle entèprete sa w ap di yo, ou la w a reponn yo dirèkteman. Donk, ou bay enpresyon ke mouvman Lavalas la, paske ou di Préval, ou di Aristide, ou pale de retou Aristide, daprè ou, yo pa gen okenn wòl a jwe lan degrengolad peyi a oubyen kòman? Men byen si, men byen si, men byen si. Wi, men byen si, paske, an nou di ke, an nou di ke te gon kasur nan eleksyon 2000 yo, ki te ka, ki pa t oblije rive la. Men kasur sa ki te gen nan eleksyon 2000 yo tou, li pa t oblije solde pa depa prematire de Jean Bertrand Aristide an 2000, an kòmansman 2004. Fevriye 2004. E nou vin gade tou, nou wè, degrengolad lan li kòmanse la. Se pa ke li te yon sitiyasyon ideyal avan sa non. Se si ke gen anpil bagay n ap gen pou n ta tounen sou yo, menm aprè retou Jean Bertrand Aristide an 94 avèk René Préval ki pran pouvwa an 95, menm nan epòk sa, nou gen de bagay ke nou te dwe korije, nou te gen bagay ke nou te dwe, de mizanplas ke nou te sipoze fè, de baliz ke nou te sipoze mete pou nou te kapab genyen yon pi bon eleksyon an 2000. M pa ka di se eleksyon yo ki jistifye mouvman 2003 a, 2004 lan non. E pa sa m vle di, men m panse gen bagay tou, paske depi w genyen pouvwa, ou genyen yon responsabilite. Ou gen yon responsabilite fas a listwa, fas a pèp la, fas a sosyete a, ou gen yon responsabilite. So si bagay yo vin pase mal tou, ou gen yon responsabilite nan jan yo pase a. Paske toujou gen yon bagay ou te ka fè pou yo te pran yon lòt trajektwa, pou yo te pran yon lòt tournure. Ok. Donk, li enpòtan pou nou te fè ti retou istorik sa a. Men, kounye a, bon, jan w sot di, sitiyasyon an, li rive yon kote, ke anpil moun pa t espere ke Ayiti t ap rive nan kote l rive a la a. Men m ap tande anpil moun toujou, m pa konnen sa ki eksplike sa, men sè dènye tan, s on analiz m twouve ki vin, k ap fè chemen l. M tande anpil moun k ap pale ke, bon, mesye jan bagay la ye la a, pa gen okenn dout, bagay la klè kou klèwòz, gon konplo contre le pays. Epi, paske moun yo di w li pa nòmal pou bandi yo gen tout libète sa yo, ap fè tout bagay sa yo. Li pa nòmal pou fòs de lòd yo pa kab fè omwen yon minimòm. Li pa nòmal pou entènasyonal la li menm, li rete ap jwe wòl obsèvatè. Definitivman, moun yo abouti a yon konklizyon ke se yon konplo contre le pays. Ou menm kòman w wè sa? Ok. Alò, lè moun yo pale de konplo an, se pa on, pou mwen menm se pa on bagay ki òganize, ki òkestre, ki genyen on kote l kòmanse, on kote li prale, epi di bon men sa n ap fè peyi Dayiti de tèl ane a tèl ane oubyen jiskaske l pa egziste ankò. M pa kwè se sa konplo a ye. Mwen kwè ke. Gen moun ki rive la, wi. Gen moun ki rive jiskaske l pa egziste ankò a, wi. Gen moun ki di konplo a se kont la sivilizasyon ayisyèn, egzistans nou kòm pèp. Men menm pèsonèlman, m pa kwè sa. Mwen kwè ke genyen de fòs, genyen de fòs tradisyonèl, de fòs, m ta ka rele yo de fòs obskirantis, anti-chanjman, anti-pèp, ki prèt a fè tout bagay pou yo kenbe ejemoni politik lan e ejemoni ekonomik lan. Ou jwenn yo anndan peyi an, ou jwenn yo dan lentènasyonal. E dèfwa yo konbine pou yo gen plis fòs toujou. Mentnan, kesyon, alò, gon bagay mwen renmen di, tout aktivite imèn ki jenere sa nou rele lajan avèk pwofi, pou derasinen li, fòk ou fè yon bagay ki bokou pli gran, bokou pli, m ta ka di pi pwisan pou rive derasinen l. Paske si nou gade kote sa sòti sou René Préval, nou te genyen yon debi de banditism nan zòn metwopolitèn nan, avèk Mario Andresol. Soti sou Préval nou vin rive sou prezidan Martelly, pase pran Privert, vin rive nan prezidan Jovenel, e nou vin gen sa nou gen la. Sa vle di. Gen moun ki ta mande w fò w ta defini sa w antann pa banditism la. Paske. Alò, mwen, lè m di banditism la, se konsa l te ye. Non, si banditism, non, tande, ou pa ka pale de banditism san bandi. Ou dakò avè m? Ou pa ka pale de bandi avèk de moun ki. Non, m ap rive, m ap rive, m ap rive. Non, non, non. Men, m kwè nou ap rive, men sa m vle souliye. E si w ap pale de bandi, w ap pale de moun ki gen zam nan men yo, de moun ame. Donk se yo menm ki vin bandi a. Men gen moun ki di ke ou sote yon chapit kanmenm. Paske gen moun ki di, e les premiers bandits connus, bon, anpil moun repwoche ke se Jean Bertrand Aristide ki te ame yo. Nou ka toujou rantre sa tou nan analiz la. Nou pa ka kite l dèyè. Paske si n ap kite l dèyè, si n ap kite l dèyè. Nan Preval, te gon jesyon, te gon jesyon, te gon jesyon e ki, m ta ka di, ki pa t nòmal de on ansanm de bagay sou la prezidans de Jean Bertrand Aristide. E yonn nan yo se jesyon dè OP. Sa nou rele òganizasyon popilè yo. Slash de moun tou ki te vin gen zam pa la swit e nou vin konnen sa k te pase avèk lè Amyot Métayer e jan pase. 26 kouto. Egzakteman. Ok. Sa vle di ke nou pa ka, la banyè, nou pa ka kòmsi si n ap fè analiz la nou pa ka kite w dèyè. Nou pa ka kite w dèyè. Ok, ok. Sa vle di ke li soti, li ale odela menm de René Préval. Ok. Men, nou vin rantre nan on espès de kriminalite, m ta ka di, antre gimè, enstitisyonalize, apati dè zane 2010, 2015 pou rive nan 2020 yo. Ok. E se lè sa tou nou vin rann nou kont ke bandi yo genyen plis zam, yo gen plis bal, yo òganize yo pi plis, epi y ap pran ekstansyon. E se apati de la tou nou vin kòmanse gen wout ki bloke, moun pa ka ale an pwovens pa vwa tèrès. Enben, sitiyasyon an, li sòti on kote, li rive on kote, e pandan tout pakou sa, gen moun k ap alimante l, gen moun ki benefisye l, gen moun ki mentni l an plas pou l pa chanje, paske yo genyen de benefis, de enterè ki trè gran, ki trè gwo ke yo tire ladan l. Men pou sa n vle rele moun sa yo, moun sa yo? Pou sa n pa t rele yo bandi tou? Se bandi yo ye tou kanmenm, moun sa yo. Bon, mwen menm, semantik lan, pou mwen menm, se pa li menm ki tèlman enpòtan. Paske se kijan. Non, men la, fò n pa fè lòt yo yon abi tou. E pa ke m ap defann bandi, e pa sa m vle di. E nèg ki pran zam nan, ki tire moun nan, bon, li se yon bandi. Men nèg ki ba l zam nan, nèg ki ba l garanti ke yo p ap janm arete l, menm si yo arete w, w p ap mouri, n ap kraze prizon an pou w sove. Olye arete w, n ap jwenn yon fason kanmenm nou fè w travèse fwontyè la. Men nèg sa, se moun gen kouraj, rele li se yon bandi tou. Diferans lan se ke nèg ki a zam nan, ou rive idantifye l. Men lòt nèg ou di a, lòt fanm ou di an, lòt estrikti ou di an, antrepriz la, komèsan, politisyen an, ou pa gen menm fasilite pou rive idantifye l menm jan. Ou konn sa k fè sa? Se yon bagay senp wi. Se paske li kontwole jistis peyi a. Vwala, li gen pouvwa, li gen pouvwa, li gen pouvwa pou l rete kache, li gen pouvwa avèk mwayen pou l disimile tèt li pou pa rive idantifye l. Se diferans sa k genyen. Men se pa kòmsi nou pa vle rele l bandi. Non, non, se de kriminèl. Men li se yon bandi tou. Li se yon bandi, se de zasasen, de kriminèl. E nou wè sa avèk dènye arestasyon ke dcpj fè yo. E gen yon kote n ap mande nou, èske l pa kapab yon ti jan menm pi bandi ke bandi nou wè nan lari a? Paske, bon, mwen menm ankò yon fwa, e dènye bagay pou m ta fè ap defann bandi. Men m ka, kòm yon moun ki enterese lan pwoblèm sosyete, lan peyi m, m ka enterese pou m konprann konpòteman, kijan nèg yo, yon moun fè aksepte pou l ap fè yon travay konsa. Bon, gen moun ki pale de nou pa t, yo pa t gen chans al lekòl, gen moun ki pale ke yo, y ap viv tankou bèt, yo pa gen okenn valè lan sosyete a. Bon, sa yo se de moun k ap vin avèk sa yo kòm rezon. Men anfas la ke n ap pale a, k ap ba yo zam, k ap pwoteje yo, k ap fè yo, yo pa ka, lajistis rive sou yo. Menm polisye konn pa ka arete yo, paske nèg la di w arete yon nèg lendi, nèg la pase devan yon jij madi, yo libere l madi a, epi mèkredi ou pral rankontre a nèg sa ankò sou pòtay. E nèg sa a gen zam. Donk, sa yo, èske mwen menm m ap mande, bandi k ap panse a, k ap reflechi a, k ap fè gwo kòb la, e ki pa gen pwoblèm dòmi, bwè, manje, pitit al lekòl la, èske yon sèten sans nou pa ta ka di li se premye responsab la menm? Se pi gwo responsab la. Ok. Se pi gwo responsab la. E si w pa rive, si w pa rive la a, si w pa rive la a, si w pa pran bagay la an amon, ou p ap rezoud pwoblèm nan. Sa pa genyen, pa genyen dout ladan l. Si w pa pran l an amon, on bandi ke tout moun konnen, on bandi koni, oubyen on chèf bandi koni, se pa li menm ki soti al achte, al achte zam avèk bal. Pou òganize rezo dalimantasyon an avèk bal, zam, minisyon, pou jwenn pwoteksyon pou li rive jwenn li, se pa nenpòt ki moun ki ka fè l. Bon, ou di nèg yo menm gen medsen ki konn vin pran swen moun pou yo. Egzakteman. Bon, nèg sa yo. Ya, sa vle di yo genyen. M pa kwè nèg sa yo gen zanmi medsen. Yo genyen de moun ki ka ba yo sèvis, oubyen ki ka vann yo sèvis ke yo bezwen an. Paske se pa yo menm ki sòti nan kote yo kantone an, se pa yo menm ki sòti al chèche yo. E se sa k fè. Kòm medsen, w a twò anchene. Tou di m si w kwè nan sa, trafik dògàn nan, ou kwè ladann tou, ou kwè yo nan biznis? M pa genyen, ok, m pa gen, m pa genyen okenn evidans pou m ni enfime l, ni konfime l. Men sèl bagay mwen konnen, nan mond oksidantal la, kit se an Amerik di Nò, kit se an Ewòp, genyen demand dògàn ki toujou, ki m ta ka di ki menm ogmante menm. Gen demann dògàn ki toujou ogmante. E si w gade lis moun k ap tann, k ap tann yon kè, k ap tann yon ren, k ap tann yon poumon, k ap tann yon moso fwa, li ogmante de jou an jou. Sa p ap etone m si genyen yon mache ki ouvè vè les pays du tiers monde, patikilyèman Ayiti, ki pa gen ankenn estrikti pou pwoteje moun yo. Sa p ap etone m ditou. Donk sa vle di, si se ta vre, w ap dakò avèk mwen, e bandi n ap wè nan televizyon yo, moun sa yo, yo pa gen ankenn wòl yo ka jwe nan yon trafik konsa. Ke se annik pran moun pou t ale. Yo genyen, wòl yo se lefèt ke yo kenbe zam nan. Wi. Non. Alò, m ap pale w de o pwen de vi estrikti. Wi, m dakò. Pou pran moun nan ki fin mouri, pou w retire ògàn nan, pou w konsève l, pou w voye l yon lòt kote. Sa se yon bagay syantifik li ye. Grav, grav n ap pale la. Paske pou konsève ògàn nan, dayè pou fè operasyon an, lè w fin fè operasyon an, pou w retire ògàn nan, e gen teknik menm pou retire yon ògàn ke w pral, ke w pral enplante nan yon lòt moun. E pou ògàn nan rive pase tout etap sa pou l konsève nan de kontenè, nan de resipyan byen prepare, byen detèmine pou sa, pou yo vwayaje avè l. Se yon rezo ki trè pwisan, se yon rezo ki byen òganize, se yon rezo ki byen òkestre, ki byen estriktire. Sa pa gen, pa gen manti nan sa. Epi yon rezo ki edike tou nan domèn nan. Byen si, byen si, byen si. Donk se sa k fè mwen di w ke mwen menm m pa gen evidans ke ni pou m konfime l, ni pou m enfime l, men si se ta vre, men tout sa n sot di la yo, ki kondisyon ki pou ranpli, e moun ki pou ranpli kondisyon sa yo, se de moun ki gen anpil lajan, ki gen konesans, ki òganize, ki estriktire, ki kapab pase, m ta ka di, E Leta poko janm kenbe yo. Vwala, sa vle di ki kapab pase sou anba je Leta la, anyen pa rive yo. Mentnan pou nou tounen sou kesyon konplo a, si w pèmèt mwen, pou nou tounen sou kesyon konplo a. Donk, lè w mete tout sa ansanm, lè w mete tout sa ansanm, ou ka di wi, nou, peyi a pran nan yon konplo. Peyi a pran nan yon konplo de moun k ap fè, k ap fè kòb, ki genyen de privilèj, e ki pa antann chanje fason yo fè kòb yo, kit se nan kidnaping, kit se nan nan zam. Donk sa vle di entènasyonal la se lan fè kòb sa a li tou li menm. Gen yon anbranchman, paske zam nan. Se lan konplo a, fò l gon gen, fò l gon a ganye. Byen si, byen si. Sa se lan kòb sa k ap fèt la la entènasyonal la touche. Byen si, m ap tande, m pa ka di sa, men m ap tande minis finans lan, mesye Metellus ki di ke M pa ka fè chif la konfyans, men si l di l se ke l genyen lòt bagay ki ka fè l di l. Non, ou ka repete aprè l. Li ka repete aprè l. Li pale de 100 milyon de dola. Donk 100 milyon de dola nan yon ti ekonomi tankou Ayiti, se si ke li genyen plizyè anbranchman o nivo entènasyonal. Paske pou achte zam yo, pou kòmande zam yo, pou vann ògàn yo, si se nan trafik dògàn n ap pale. Donk tout sa, li pa kab sèlman an Ayiti. Donk nan sans sa a, mwen ka di wi, gon konplo. Men lè gen de lòt moun ki pale de konplo a, tankou m kab di w, se yon bagay ki chita reflechi yon kote, e ke nou di men sa nou pral fè Ayiti. Paske lè n ap gade trajektwa oubyen pakou bandi yo, ki pou mwen menm vin genyen yon sètèn otonomi kounye a la pa rapò a kèk moun ki te konn swa alimante oubyen yo te di bandi yo gen mèt antre gimè. Paske yo gen mwayen tou pou yo konn manyen zam, pou yo konn kijan pou yo manyen yon dwòn, pou yo konnen kijan pou yo deplase de yon zòn a yon lòt pou lapolis pa kenbe yo, yo konn kijan pou yo pran yon teritwa pou yo mete popilasyon an deyò, yo konn kijan tou pou yo anvayi yon zòn. Sa vle di, bon, m ta ka di, egzekitan yo, bandi ki gen zam nan men yo a, yo devlope yon sètèn ekspètiz toutolon de pakou sa a. Tout sa, ou kapab mete l nan konplo a, men se, pou mwen menm, se pa yon bagay kòmsi ki te gentan reflechi an 2010, an 2015, pou n te rive la. Alò, m pa konnen si w tande, gen anpil moun yo menm, lè y ap pale de konplo a, yo pa wè entènasyonal la, paske w konnen, gen de moun ki wè etranje avèk des yeux de valeur, moun yo gen kòb, w konprann, e se pli ke sa. Gen moun ki menm pale w ke se richès minyè ke peyi a genyen, ke blan an bezwen vin pran, se sa k fè, se wout sa l fè, se moun sa yo li tolere ki pou sou pouvwa a, yon fason pou yo kapab depeple Pòtoprens, oubyen tout zòn yo bezwen yo, epi pou yo kapab antre avèk pli dezans pou y al pran sa yo bezwen. M kwè w tande analiz sa a tou. Wi, m tande pwendvi sa. Men menm, m pa ka demanti l paske nou wè modèl sa deja. Nan de peyi tankou Sierra Leone, tankou Kongo, avèk lòt peyi ankò kote ke blan, kit se fransè, kit se bèlj, kit se lòt nasyon ki te bezwen pran richès yo. Yo ame de moun, e kòm m ta ka di yo fabrike de konfli, yo fabrike de konfli menm ki pou pèmèt yo okipe de espas jewografik pou yo gen aksè a richès sa yo. Donk sa pa t ap etone m ditou, sa se youn nan bagay k ap pase ann Ayiti kounye a la. Men gen yon bann lòt eleman, gen yon bann lòt eleman ki pa rantre, pou mwen menm, ki manke nan analiz lan. Sa l ye? Pa egzanp, si gen richès minyè nan zòn metwopolitèn nan, fòk se bagay ki la depi dèzane. E blan ki gen kapasite pou ta pran richès sa yo, yo gen veleyite ase pou yo negosye avèk, pa menm negosye menm, pou yo enpoze yo sou dirijan nou yo, pou yo ta pran richès sa yo san yo pa fè ben de san. Dayè sitou, jeneralman dirijan yo, se yo menm ki mete yo. Egzakteman, egzakteman. Donk se sa m pa fin, m pa konnen, petèt m ka twonpe m, men m pa kwè si se pou richès yo. Yo te kab jwenn richès yo san yo pa menm alimante bandi, san yo pa menm achte zam, yo te kab pran richès yo, yo te kab fè de kontra avèk dirijan ayisyen yo, paske nou gen de dirijan defakto kounye a la, pa gen palman, pa gen ankenn, m ta ka di ankenn pouvwa pou kontrebalanse pouvwa egzekitif lan. Donk etranje an ki genyen menmiz sou gouvèneman, sou leta, li t ap trè fasil pou l di, men sa m bezwen, men sa m bezwen, men sa m bezwen. Epi, m pa kwè ta oblije gen rezon pou tout bagay sa yo, pou tout krim sa yo. Paske, ann serye, ann di se vre nou gen min, nou gen de bagay enpòtan ke etranje a ta bezwen. Men, menm lè yon mirak ta fèt, nou ta gen de dirijan responsab, de dirijan ki fè de peyi a priyorite yo, men, ann reyalis, nou pa ka pran yo pou kont nou. Nou pa ka eksplwate yo pou kont nou. Sa vle di, si l pa meriken, l ap fransè. Si l pa fransè, l ap chinwa. Si l pa chinwa, l ap ris. Sa vle di n ap gen pou n, n ap gen pou n negosye avèk yon pwisans ki gen kapasite, kapasite, ki gen kapasite epi enfrastrikti pou nou kapab, pou eksplwate e resous sa yo. Donk mwen menm m konn poze tèt mwen kesyon nan analiz mwen, mwen pa. Men kanmenm, anvan nou pran poz la, ben, apati de tout analiz sa ke nou fè la, n ap dakò ke pa gen anyen ki fèt pou anyen. Gon rezon kanmenm. Ke ou menm gen de bagay yon moun fè, ou wè, a, mwen menm m wè rezon sa nyè, m pa wè sa vo lapèn, sa se ou menm. Men kèlkanswa sa k fèt la, li fèt pou yon rezon. Gon bagay dèyè tèt li. Men, kisa ki ka eksplike ke entènasyonal la, bon, m pa vle di rete lè bra kwaze pou moun pa di m ap egzajere, men konpativman a sa l ta ka fè, ke l pa fè, epi ou wè yon enpinite lan peyi a, kote yo rete ensansib a li menm, epi ou jwenn de moun lan peyi a tou yo menm, sa pa deranje yo, okontrè y ap alimante dezòd la k ap fèt lan peyi a, men a kèl fen? Bon, mwen menm, m pa ka di Kisa ki eksplike sa? M pa ka di, m pa konnen kisa, m pa konnen kisa ki travèse entènasyonal la. Men sèl bagay mwen, mwen rann mwen kont depi dèzane, genyen yon endiferans, oubyen genyen yon ensansibilite fas a de seri de peyi, oubyen fas a de seri de popilasyon ki nan sitiyasyon ekstrèmman difisil. Si nou gade sa k pase an Siri nan ane k sot pase yo la, se 400 mil moun ki deplase, ki mouri, ki abandone tout sa yo genyen nan yon peyi ke yo te rele peyi yo. Si nou gade sa k pase an Afganistan, se menm bagay la. Nou te wè jan moun t ap eseye pran zèl avyon pou kite Afganistan men. Donk, si nou gade sa k pase an Amerik Latin nan, Salvadò ap eseye releve tèt li kounye a la, men lòt peyi yo, se nan sitiyasyon. Menm Palestin kanmenm. Vwala, nou ka pran Palestin kòm yon lòt egzanp. Se di ke genyen yon ensansibilite, genyen yon endiferans, mwen menm mwen rele l endiferans kriminèl, menm de lentènasyonal. Men sa ou benefisye ladan l? Èske, bon, nou gen dwa abòde tout aspè yo. Èske ou panse gen yon afè ras ladan li, ras nwa, li pa enpòtan pou yo, yo pa valorize l, okontrè, pafwa ou konn santi w konfòtab, se nwa k ap tiye nwa. Èske ou panse ras la jwe yon wòl ladan l tou menm? Nan yon sèten nivo, wi. Ok, a yon sèten degre, wi. Paske nou rann nou kont ke, menm isit Ozetazini, tretman yo bay de seri de gwoup etnik ki soti nan de seri de peyi, kit se ewopeyen oubyen azyatik, karayibeyen oubyen latino-ameriken, nou pa gen menm tretman. Bon, sitou kounye a. Vwala. Nou pa gen menm tretman. Sa vle di ke sa p ap etone m genyen yon konpozant rasis e diskriminatwa nan jan yo trete peyi sa yo. Sa se youn. Dezyèmman, chak peyi ap fè fas a de kontrent entèn. Paske peyi yo pa gen menm, m ta ka di, menm volonte oubyen veleyite pou yo kite dosye pa yo, dosye entèn yo. Pa gon peyi ki alèz vrèman, ki gen ase de resous epi ki gen volonte politik tou. Paske popilasyon yo vin de pli zan pli ap voye je gade sou sa gouvèneman yo ap fè e ke, m ta ka di, jeneralman nan mond lan, vin genyen yon sòt de, m ta ka di, m ta ka di rezistans oubyen retisans lè pou yon peyi deside fè de bagay ki, m ta ka di, odela de atribisyon l pou ede yon lòt popilasyon. Ok. Vwala. Bon, e n ap pran poz la, lè nou tounen, kounye a la nou pral pale avèk ou pou ta di nou men kisa pou n fè? Paske m pa kwè ke ou kwè Ayiti ap plede degrengole, degrengole. Bon, la, bon, si sa, sa l ap disparèt yon lè. Wè, ap degrengole, degrengole jiskaske Bondye tounen. Men, daprè ou menm, kisa nou ta dwe fè pou nou sòti nan sitiyasyon sa a? N ap pran yon poz, n ap tounen talè. Black men, we stand tall, we lead, we protect, we show up for our families, our communities, our people. But when it comes to our own health, too many of us stay quiet. And that silence, it's costing lives. Here's the truth. African American men are twice as likely to die from prostate cancer. Twice. But listen, when caught early, it's 98% treatable. That means getting checked isn't just about you. It's about being there for the ones who need you most. Fellas, if you're 45 or older or have a family history, it's time. The exam is fast, simple, and it could save your life. Strength isn't just in what we do, it's in the choices we make. Don't wait. Take control of your health today. Every day, school buses safely transport our children, but only if drivers follow the law. Flashing lights and a stop sign on a bus mean you must stop. Passing a school bus in this situation isn't just illegal, it's dangerous. Children's lives are at risk when drivers ignore this signal. Protect them by stopping, no exceptions. Failure to stop has serious consequences. Do your part for safety and your community. Flashing red lights on a school bus mean you must stop immediately. It's the law. It's about safety. It's about lives. That text can wait. That call isn't worth a life. In the United States, distracted driving leads to over 3,000 deaths and approximately 424,000 injuries each year. Looking at your phone for just 5 seconds at 55 miles per hour is like driving the length of a football field, blindfolded. Is that text worth never making it home? Put the phone down. Focus on the road. Lives depend on it. Drive safe. Arrive alive. Si w fèk rejwenn nou, n ap raple w ke emisyon sa w ap gade a la, li rele Yon lòt son klòch. Televizyon ki pwodui l la, se MCTV, nou baze lan Boston. E emisyon sa, li pase tou sou Radio Concorde, ki nan Boston, epi w kapab jwenn li sou tout rezo sosyo yo. Envite nou se Doktè Lamothe Paul, kote n ap eseye konprann sitiyasyon peyi Dayiti k ap degrengole depi lontan. Chak lè w panse ke gon chans pou peyi a fè yon pa an avan, ou wè w te twonpe w. Chak lè ou responsablize yon grenn moun, ou di se moun sa k pa bon, se moun sa sesi, ann goumen pou l ale, ke m kapab konprann, paske si w konsyan ke l pa bon, ou ka mande pou l ale vre, men malerezman, moun ki ranplase l la, li pa janm fè mye. Men sa ki enpòtan, Doktè Lamothe, èske ou se youn nan moun ki pèdi espwa, ou konnen tout est fini pour Haïti, oubyen si w pa pèdi espwa, sa k fè w pa pèdi espwa, e kisa nou ta dwe fè jodi a nan sa nou ye a la? Bon, mwen menm se yon moun, espwa se yon bagay ki, m viv avèk espwa. E m p ap janm pèdi espwa quand il s'agit d'Haïti. Poukisa? Konsyans kolektiv nou pa janm aksepte yon seri de sitiyasyon, yon seri de fleyo. Sa vle di, sa n ap viv jodi an la a, e si m ta ka di ensekirite, vyolans, kriminalite an, se tankou se yon kansè ki transvèsal, ki afekte tout lòt aspè nan vi, nan lavi sosyete a. Bon, e sa l ye menm. Se sa l ye. Sa vle di ke, men, ou ta gen lenpresyon pèp la aksepte l. Non, se pa vre. Pèp la pa aksepte l. E gen de seri de mouvman, m ta ka di ti mouvman, ki fèt ki montre pèp la pa aksepte sa. Mentnan, pèp la, alò, jan nou òganize nou kòm sosyete, nou di, sekirite se yon byen kolektif. On endividi pa ka bay tèt ou sekirite. Li syantifikman pa posib pou bay tèt ou sekirite nèt ale. Kèlkeswa kantite kòb ou genyen. Se sa k fè. Gen anpil moun wi lan elit nou ki fè erè sa a. Ou wè nèg la, li achte 4 pa 4 li. Ou achte, ou achte, li achte 4 pa 4, li gen sekirite prive lakay li, li peye sekirite, li blende machin li, li mete babele, li mete babele, li mete on mi, li achte chyen. Anpil ladan yo te fè erè sa a. Ebyen vwala. E jodi a la, genyen, bon, m pa pran plezi nan malè moun. Genyen ki mouri, genyen ki oblije kite peyi a. Non men, kite peyi a se youn, men lè w chita lakay ou nan televizyon, peyi k pa pou ou a, epi w ap gade bandi. Sa vle di ke gen yon refleksyon, gen yon refleksyon seryez e syantifik ki dwe fèt sou kijan nou abòde, pou nou abòde yon seri de kesyon. Nou pa ka bay tèt nou sekirite. Se sa k fè nou konfye l a dè enstitisyon. Gen lapolis, gen lame, gen lajistis, sèvis entelijans, sèvis de ransèyman. Nou konfye yo a dè enstitisyon. Mentnan. Sekirite alimantè. Nou genyen tout anbranchman, tout ramifikasyon yo, ou mèt ka site yo. Mentnan, sosyete a, le fèt ke sosyete a pa aksepte l, se sa k ban m espwa. Menm si ou pa santi gen ankenn mouvman k ap fèt pou moun yo konbat ensekirite a, paske yo pa genyen mwayen pou yo konbat li. Yo pa pral mennen tèt yo a la bouchri, men yo pa aksepte l nan konsyans kolektif yo. Donk sa ban m espwa. Dezyèm bagay ki ban m espwa, se ke gen yon rezistans k ap fèt ti kras pa ti kras. Kit se Ayisyen ki nan dyaspora k ap pale, kit se moun ki sou rezo sosyal, kit se moun ki ann Ayiti k ap di sa pa nòmal, plis teritwa pèdi, bandi gen plis zam. Lè nou manifeste, ou ban nou gaz lakrimojèn alòske ou kite bandi fè sa yo vle. Sa vle di genyen yon rezistans ki toujou la fas a pouvwa ki pa ka pran responsabilite l oubyen ki poko pran responsabilite l. Men paralèlman a rezistans sa a, doktè, èske pa gon chans tou, paske se yon diskou k ap fè wout li, ke bon, jan sa ye, fòk nou dyaloge, fòk nou negosye avèk bandi yo. Sa a, gen moun ki twouve li trè danjre, e gen moun ki twouve tou se linik chemen ki rete nou. Donk la, gon sòt de diferans ant rezistans ke w di k ap fèt la, epi avèk di, avèk diskou ki vle mennen vè yon negosyasyon avèk bandi yo. Ok. M pa ka negosye avè w pandan ke w mete pye sou kou m. Si w di m ou vle negosye, w ap montre m, w ap voye de siyo klè ki montre ke w vle negosye. W ap sispann ratibwaze moun yo, w ap sispann masakre yo, w ap kite yo tounen lakay yo, ou pa pral chèche pran teritwa, ou pa pral chèche lese frape avèk lapolis. Fò w voye de siyo klè ki montre ke w vle negosye. Men gen moun ki pa dakò sa w di a menm tou. Non, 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 m ap, m ap, m ap rive. Sa, dan levantyalite ke gon franj nan sosyete a ki ta ka dakò bagay konsa, men. Omwen fò minimòm sa a ta fèt. Vwala! Vwala! Paske gen moun k ap di w, avèk analiz sa a, èske w pa krache sou moun ki mouri yo? Byen si, byen si! Moun ki gen manman l, papa l, pitit li ki vyole, timoun yo vyole, sa yo masakre, kay ki boule, se la. Sa vle di ke kesyon negosye a, se yon bagay ki poko menm sou tab la. Men, dan levantyalite ke l ta vin sou tab la, enben bon, genyen de bagay ki pou, gen de baliz, gen de prereki ki pou fèt, e fòk nou wè yo, fòk nou teste yo, fòk nou wè bòn fwa yo, de de kote oubyen de twa ou de kat, senk kote. Sa vle di ke, e, si se la pou nou rive, pou nou gen lapè sosyal, pou nou vin antre nan pwosperite ekonomik, gen yon jan pou l fèt. Gen moun, gen moun ki ka petèt dakò ke n ap sakrifye moun ki mouri yo yon dezyèm fwa pou nou ka sove majorite a. Sa se yon kouran. Gen moun tou ki ka di, nou p ap bliye yo non, men si bandi yo montre nou aklè yo prè pou lapè, pou yo depoze zam, enben, men sou ki fòm l ap fèt pou nou pa vin sòti de yon ekstrèm a yon lòt. Sa vle di ke yo t ap fè lachas o popilasyon sivil, epi kounye a nou menm nou pral fè lachas a yo menm. Gon jan pou l fèt. Sa vle di ke se yon, m ta ka di w, se yon bagay ki rete ouvè an fonksyon de moun k ap pale yo, de gwoup moun k ap pale yo e de sa bandi yo yo menm voye kòm de siyo klè. Paske nan dènye mwa yo, nan dènye mwa yo, mwen menm mwen gen de moun ki sòti Ozetazini oubyen nan lòt kote, ki pran avyon mete yo Okap, yo pran yon bis mete yo Pòtoprens. Bandi yo nan pòs de peyaj yo, yo chaje bis la sa yo vle. Bis la aksepte peye l, epi li pase kou an bay pasaje yo. Pandan plizyè mwa, sa te rive fèt. Mwen genyen yon kanmarad mwen ki ap travay ann Ayiti, li fè va e vyen ant Ayiti e Nouyòk, li ale chak mwa. Men, sa vle di ke, kèlke pa, te gentan genyen tasitman yon fason popilasyon an di w, sa a, nou kapab rive ladan l, men nou p ap dakò pou ap tire sou nou. Nou p ap dakò pou ap chase popilasyon yo. Nou gon bagay ki grav ki pase semèn sa la. Lè m di grav, kòm endis danaliz ki kapab fè nou wè kote nou rive. On bandi lan Kafou, li dekrete grèv, wi, ou tande sa? Wi, m tande sa. E grèv la respekte. E grèv la respekte. Ya. Grèv la respekte. E, bon, mwen menm, mwen tande jodi a ke grèv la te ale pou yon dezyèm jou. Men an menm tan tou, mwen wè nan televizyon, yon komisyon lan Kafou ki rele komisyon de negosyasyon, ki de manyè niyanse, yo pa vle di yo rankontre avèk mwen, se Kris. Kris la. Avèk Kris, pou yo leve grèv la, men yo montre w ke yo rankontre avèk li, grèv la, li te lanse pou 3 jou, li p ap fèt pou 3 jou ankò, demen si Dye ve, grèv la ap leve. M pa konnen kisa w genyen sou sa, èske grèv la leve vre pou dezyèm jou a? Paske sèl sa nou konnen, premye jou a, grèv la te pran. M pa gen enfòmasyon presiz sou sa. E lè yo pran prekosyon, kareman, pou kontwole ak yo ap reflechi. Lopital gen dwa fonksyone. Sèl lopital ki gen dwa fonksyone. Anyen ankò. Kamyonèt pa gen dwa fonksyone, lekòl fèmen, tout bagay fèmen, eksepte lopital. Se sa m t ap di talè a. Sa vle di ke popilasyon an, li bezwen kisa? Li bezwen yon espas fizik, reyèl, virtyèl pou l fonksyone. Li pa kon, li konnen si l leve maten an la, li pran motosiklèt, li pa li pa mennen timoun li lekòl, li konnen li pa genyen yon bandi ki pral bloke lari a, ki pral tire sou li, e ke li pa ka pran timoun li lè li sot lekòl. Wi, men si garanti sa a, se bandi a k ba li l, menm jan bandi a ba li. Pa egzanp, gen moun ki di m timoun Kafou al lekòl chak jou. Men, si kounye a la, timoun Kafou al lekòl chak jou, se Kris la ki responsab. E kòm ta di, se li gouvènè Kafou a. Li ba yo tout sekirite yo bezwen. Bon, yo menm di m ke Kafou, tande wi, n ap pale de yon peyi, gen moun gen dwa rete yon lòt kote. Kounye a m gen yon moun k ap voye kòb mwen Ozetazini, mwen di l voye l ba mwen sou non yon zanmi m k abite Kafou. Paske moun Kafou pa gen pwoblèm pou y al pran lajan an yo menm. Sa vle di ke se yon modèl, m ta ka di, ki mande pou gade l pi an pwofondè. Imajine w nou gen 5 katye konsa la. Se yon modèl ki mande pou nou gade l an pwofondè. San nou pa rann nou kont, nou pral wè ke nou dakò pou nou dirije pa de bandi. Mwen menm, m p ap rele l konsa. Paske se yon sitiyasyon de facto. Se yon sitiyasyon de facto, nou pa konnen pou konbyen tan l la. E konprann byen ke ou pa ka fè bandi an konfyans. Li p ap fè w konfyans tou non. Li p ap fè w konfyans tou. Menm lè w ap di l depoze zam. Vwala, egzakteman. Li p ap fè w konfyans tou. Egzakteman. Sa, si w poko ka etabli minimòm sa, ou poko ka menm konn kisa bagay la ye. Mentnan n ap pran l pou sa l ye a, yo gen pouvwa zam, popilasyon an pa genyen mwayen pou l konbat yo, e ke yo vle fasilite popilasyon an pou aktivite nan komin nan kontinye pandan yo kenbe zam nan men yo, popilasyon an pa genyen yon opsyon, m ta ka di, m pa menm di ki pi bon non, yon opsyon ki mwen move. Ok? Donk se la nou ye malerezman. Alò, ou a remake ke n ap pale de yon peyi ke yo di k ap fè demokrasi. E jodi a, pi gwo pwoblèm peyi a ki bare tout bagay, se ensekirite. Ou wè tout diskisyon n ap fè sou ensekirite a la a, nou pa menm kapab pale de Leta, menm si se yon Leta defakto. Men yo touche, yo la pou sa, yo gen tout avantaj pou yo genyen. Se avè yo entènasyonal negosye tout bagay. Yo siyen dekrè lè yo vle, tout bagay. Men, ou wè la demokrasi dan tou sa? Paske, si m byen konprann, se kwa m ta di w, ou pa ban moun yo yon espwa la a ke nou pral fè yon eleksyon, nou pral fè eleksyon, eleksyon ap mete nou ankò sou ray demokratik la, nou pral gen yon prezidan, nou pral gen yon sena, nou pral gen yon refòm lajistis, Nou pral genyen, bon, sa ou te di gen pwofesè a, Doktè Tinèb Delpé, konferans nasyonal, nou pral gen refòm konstitisyonèl. Sa ou pa pale menm non la kòm solisyon. Èske daprè ou menm ou wè bagay sa yo se ve pye, lan sa nou ye a la, pa ka gen yo ditou, sèl fason pou nou obstak majè a pou n konbat li, ki ensekirite a, se konsidere lè bandi. Kòman m ta ka reponn ou? Nou genyen yon konsèy ki reprezante laprezidans, epi nou genyen laprimati. E se yo menm ki mete ansanm pou pran tout desizyon ke y ap pran yo. Men nan sa k konsène tout sa w sot di la yo, yonn nan yo pa posib nan moman la a. A kou tèm, non. Menm a mwayen tèm yo pa posib. Donk sa vle di ou pa kwè a fè eleksyon nan fen ane 2025 pou remèt pouvwa a non, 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 menm an 2026. Menm an 2026. Ou pa kwè nan sa? Non, menm an 2026 m pa kwè ladan l. Ok. M pa kwè ladan l menm an 2026. M pa konn ki fòmil. E ou pa kwè lan òganizasyon dè eleksyon oubyen ou pa kwè lan òganizasyon de bòn eleksyon? Ok. Mentnan, kòm sosyete, nou te di ke lè pou nou ranplase moun k ap dirije nou yo, se nan eleksyon pou n ale. E jiska prezan, se petèt fòmil ki inivèsèlman aksepte. Se pa ke li, lè m di inivèsèlman aksepte a, sa di nan chak kontinan. Wi, wi, byen si, nan chak kontinan w ap jwenn gen de twa peyi yo fè eleksyon pou yo chwazi dirijan yo. Mentnan, Men li pa yon obligasyon. Li pa yon obligasyon e li pa yon fòmil ki oblije aplike nan tout sikonstans kèlkeswa sitiyasyon an. Se pa sa l ye. M sonje m te gen echanj sa ansanm avèk ou, avèk Osval, nou te di ke yon dirijan pa oblije fè eleksyon. Paske pèp la, se pa eleksyon an swa ke l bezwen. Pèp la bezwen yon espas fizik, reyèl, virtyèl, pou l fonksyone, pou l wè tèt li demen maten. Sa se diskou Mwayen Oryan an wi w ap ban mwen la. Pa egzanp, moun Dubai yo. Kèlkeswa diskou an, paske. Yo di w nou pa konn sa ki rele demokrasi a. Egzakteman. Men, kisa w wè nou manke? Egzakteman. Kòman w wè nou konparativman a peyi k ap fè demokrasi yo? Egzakteman, se sa m ap di w la. Sa vle di ke eleksyon an vin, m ta ka di, li, nan sitiyasyon nou ye kounye a la, nan kontèks nou ye kounye a la, ou, non sèlman ou pa ka pale de eleksyon, men ou pa ka pale de yon eleksyon ki pral pote yon minimòm de chanjman, paske pa gen okenn mwayen pou l fèt, pou l òganize byen, pou l pote yon minimòm de chanjman. Men èske sa ap deranje moun k ap fè l yo ke l pa pote anyen? Bon, moun k ap fè l yo, oubyen moun ki vle fè l nan nenpòt ki kondisyon yo, yo gen yon nivo densansibilite oubyen denkonsyans oubyen de nonchalans ke nou pa menm ka eksplike menm. Se sa k fè gen moun ki prè pou eleksyon, kèlkeswa lè kondisyon, yo di w eleksyon ka fèt. Men nou konnen, lè nou gen mòd eleksyon sa yo, ki ramifikasyon yo genyen, ki anbranchman yo genyen. Nou fè eksperyans yo deja. Nou konnen ki konsekans yo genyen. Endirèkteman oubyen dirèkteman. E majorite peryòd de kriz ke nou genyen nan peyi an, yo toujou sòti apati de eleksyon. Donk nou nan yon sitiyasyon kote ke nou dwe responsabilize dirijan yo, men nou santi yo pa vle pran responsabilite yo. Ò, premye responsabilite an se etabli yon klima de sekirite ki akseptab pou kote moun ka sikile. Nou poko gen okenn wout ki debloke. Depi sou Jovenel, yo bloke. Nou poko gen... Se pèdi n ap pèdi. Ayewopò Toussaint Louverture, Mayi Gate, li fèmen depi dè mwa. Li poko janm ka relouvri. Sa vle di ke olye nou pwogrese ti kras pa ti kras vè yn sètèn amelyorasyon, se regrese n ap regrese. Donk nou poko ka, pou mwen menm, nou poko ka pale de eleksyon. Donk sa vle di ke pou nou tèmine emisyon an la, sa m genyen pou m ta retni, pou Doktè Lamothe Paul, nan sa nou ye la a, a kou tèm, se ta kwa? Èske se negosye avèk bandi yo, dans la mesure où yo p ap kidnape moun ankò, yo p ap tiye moun ankò, y ap ouvri katye yo, y ap pèmèt moun yo tounen lakay yo, oubyen èske se sa l ye? E la ankò, èske moun nou wè a zam yo, jan nou te di l an debi emisyon an, yo gen pouvwa pou pran desizyon? Ok, men sa m pral di w. A kou tèm, se tout sa nou ka fè pou konstitye de fòs de presyon pou otorite yo, pou otorite yo fè plis. Paske m pral di w yon bagay. DCPJ, kòm enstitisyon ki ap travay pou lajistis, DCPJ gen pouvwa pou li redui ensekirite a a yon pousantaj ki trè konsiderab. E èske li gen mwayen daprè ou? Wi li gen mwayen. Ok. Men poukisa l pa fè l depi tout tan sa? Nou pa konnen. Paske m pral di w. Sa enpòtan. M pa konnen poukisa l pa fè l, men m konnen li gen mwayen. Paske, m ap ba w yon egzanp. E, si blan gen enfòmasyon sou de seri de moun ke l ap sanksyone, kit se pou krim, kit se pou nenpòt lòt ki rezon, se si ke dcpj okouran. E se si ke blan jwenn enfòmasyon nan men dcpj. Poukisa l pa arete moun sa yo? Blan ka poko di l. Enben, se la nou, se la pou nou, se la pou nou sòti a. Paske nou genyen de moun avèk de enstitisyon ki gen de responsabilite. Men kòman n ap sòti la? Paske, men pwoblèm nan, se yon catch 22. Nou di e demokrasi n ap fè. Men, kòman n ap sòti la a si nou pa òganize eleksyon? Se eleksyon an ki pou ba nou yon prezidan. Se eleksyon an ki pou ba nou yon kabinè ministeryèl, se li ki pou ba nou senatè, se li ki pou ba nou depite, se li ki pou ba nou majistra, se li ki pou ba nou azèk, se li pou ba nou kazèk. San lèzeleksyon, kòman n ap jere pwoblèm sa la? Genyen plizyè senaryo ki posib. Nou kapab, si pa gen yon fòs ki pou retire moun ki sou pouvwa yo kounye a la, yo ka fè plis tan. Premyèman. Dezyèmman, si gen yon fòs ki ka retire yo, k ap gen yon lòt fòmil apati de 7 fevriye 2026. Men èske se yon fòs nasyonal ki te mete yo? Wi e non. Li te alafwa nasyonal e entènasyonal. Paske si l pa t yon fòs nasyonal, bon, mwen menm m pa wè si l te. Li te alafwa nasyonal e entènasyonal. Paske fòs ki te mete l la, li k pou retire l. Non, mwen kwè ke mwen genyen, m alèz pou m di ke li te alafwa nasyonal e entènasyonal. E m panse ke o nivo nasyonal, genyen de, de, de. Pa egzanp, lè nou t ap genyen doktè Conille lan, nasyonal la te jwe yon wòl enpòtan nan chwa a? Wi, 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 wi. Men, ekoute, lè w ap di nasyonal la, ankò yon fwa, mwen menm, m vle pou w pa bliye, n ap pale de yon peyi ki di se yon peyi demokratik. Ok, lè m di nasyonal la, men sa m vle di. Paske nasyonal la. Nasyonal, men sa m vle di. Mesye yo montre, yo montre, yo montre ke, yo montre ke yo te chwazi Conille, san se pa blan ki te di yo menm ki moun pou chwazi. Ki mesye, mesye? Se mesye ki nan konsèy yo. Paske se yo menm ankò ki retire Conille. Non, non, m pa wè l konsa mwen menm. Non, ou di yo chwazi. Mwen di w, mwen sa fè m di w, se sa fè m di w yo gen kontribisyon pa yo nan mete estrikti an. Sa vle di ke li alafwa an Ayiti e aletranje. Paske gen yon pa de responsabilite e de pouvwa tou. Non, tande, mwen dakò, tande. Ya, ya, se sa m vle di w, wi. Men sa m vle di, ann reyalis. Mwen dakò yo gen pa de responsabilite paske se yo ki te vote. Menm jan m toujou di, an depi de tout sa n repwoche etranje a, men li pa janm kandida, li pa janm vote. Men nan tou, n ap dakò ke li mete estrikti kote li chwazi de moun k ap fè sa l bezwen an. Wi, men mwen di w ke yo genyen posibilite pou yo, pou yo, ale. Ou panse mesye yo te ka anpeche Conille premye minis? Wi, yo te kapab, wi, yo te kapab. E nou vin wè sa pa la swit, paske lè yo vin retire Conille an, se pa blan ki te di yo retire Conille. Bon, m pa konnen sa. Non, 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 non. Paske sa k rive, Conille, lè Conille pral pran djòb la, m pa t fè yon survey, men w ap dakò avèk mwen ke majorite peyi a te konnen se Conille k ap. Men byen si, men byen si. Men se sa, non, non, non. Men moun sa pa t pale a blan. Non, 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 tande. Mwen menm, analiz pa m, mwen dakò ke mesye nan konsèy yo pa t vle ale a contre courant de tandans sa a. Men yo te gen pouvwa tou pou yo te chwazi yon lòt moun. Yo te gen pouvwa. Sa vle di, fò yo ta di blan yo pa dakò. Non, yo kapab, yo kapab, yo kapab di, yo ka di blan yo pa dakò. Yo kapab. Yo ka di blan yo pa dakò. Non, bon. Tande, tande, yo kapab, yo kapab. Fò admèt ke yo kapab. Mwen menm, gon bagay, tande. M pa vle pou moun panse ke Ayisyen an pa ka di blan non. Non, non. Yo ka di blan non. Se yon bouch ou genyen, se yon lang ou genyen. Yo ka di blan non. Tande, gen jeu d'intérêt a. Tande byen, gen jeu d'intérêt a. Men se pa di yo pa ka di non. Se pa jeu d'intérêt a sèlman. Non, non, gen jeu d'intérêt a. Se pa sa sèlman. Se pa sa sèlman. Bon, gen lòt bagay tou. Men mwen di w ke. Gen grenn zanno ka òfèv tou. Wi, gen tout sa ladan tou. Lè gen dosye w lan men blan. Wi, gen tout sa ladan tou. Men mwen di w ke konsèy la, konsèy la. Yo pa oblije kapab. Ok. Paske gen anpil moun ki te kwè ke lè Blinken antre an Ayiti, li pral kraze konsèy la. Men se pa t sa li te gen pou l fè, li pa gen pouvwa sa a. Non, blan pa gen, mwen menm mwen pa panse ke entènasyonal la gen enterè pou l kraze konsèy la. Pou ki rezon? Mwen panse, ou mèt tande tout bagay, Lè blan an fè entwospeksyon, li konnen ke li responsab nan sa k ap fèt la la tou. Wi, byen si. Li gen wòl li l jwe. Kounye a, kisa blan an ta renmen? Blan an ta renmen, o non de demokrasi ke l enpoze nou an, nou fè eleksyon. Apati di moman nou fè eleksyon, kounye a blan an pral di nou retounen sou ray demokratik la. Eksepte ke blan pa ka enpoze eleksyon an. Li pa ka enpoze ke nou fè eleksyon? Non, li pa kapab. Amwenske blan ta, m pa konnen ki jan, ki foli ta genyen. Pa gen okenn mwayen la. Paske blan an men ki kalkil li fè. Chak lè nou voye yon ekip ale, li pran l plis tan pou l monte sou ray demokratik. Byen si, wi, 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 m dakò. Mwen menm mwen di w ke, mwen mwen di w ke nan kondisyon nou ye la, aktyèlman, pa bliye Pòtoprens genyen, depatman Lwès genyen, m t ap gade chif yo talè a la, gen 400 milyon moun k ap viv, 4 milyon moun k ap viv nan Lwès. 40 pousan moun k ap vote ladan l, aprè Latibonit la. Vwala. Sa vle di kisa? Sa vle di ke ou poko ka menm reflechi sou ki fòmil ou ka anvizaje, menm an tan nòmal, wi. Menm an tan nòmal. M pa bezwen di w pou sitiyasyon ki gen la. Sa vle di ke Blan pa menm bezwen vin fè fòsing pou di fòk eleksyon fèt. Non. Mentnan, responsabilite dirijan ayisyen yo, se pou yo pran ni jan yo kapab. Nou menm kòm sitwayen angaje, fòk nou kenbe ti rezistans pa nou, ti kras pa ti kras. Ou panse si entènasyonal la te vrèman gen yon volonte pou l te fè yon bagay Se yon pakèt vieux li t ap rasanble pou l fè du neuf. Men, men, se sa, se youn nan bagay mwen pa, mwen pa, kòman m ta di, m pa fin vle ke entènasyonal la ta dwe vle. Mwen konnen l pa ta dwe vle, e mwen konnen l pa vle. Se la, se la nou ye, Julio. Entènasyonal la pa ta dwe vle, oubyen pa ta dwe se li menm ki pou vle. Li gen enterè l, l ap rale fisèl la, se vre. Men, nan plizyè okazyon, li montre nou. Men pa jodi a l konsa. Wi, men nan plizyè okazyon, li montre nou. Wi, men, se pa jodi a l konsa, men, li montre nou, sitiyasyon an. Yon ansyen prezidan ameriken, ki te mennen pè Aristide. Tande, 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 sitiyasyon an vin pi mal. E li kite l vin, ok, si efektivman, si efektivman se li menm ki gen mwayen, oubyen fòs, oubyen volonte pou chanje, poukisa li kite l vin pi mal? M pa konnen. Men sa mwen menm mwen konnen ke Ayisyen yo toujou genyen kapasite e mwayen Mwen dakò, men se pa Ayisyen sa yo, se pa moun nou gen. M pa konn ki Ayisyen yo ye. Non, men yo la deja, ou pa janm pwouve non. Non, non, m pa konn ki Ayisyen yo ye, men mwen di w Ayisyen. Non, men moun ki la yo, non, ann atann Ayisyen, Ayisyen. Moun ki, non, m dakò Ayisyen yo ye, wi. Non, men sa m vle di, moun ki la yo, yo pa janm fè sa w di a. Moun ki la yo, yo pa, yo pa gen ankenn anyen ki kapab pwouve pou n di ke yo kapab di blan yo pa dakò avè l. M pa konn nan, ok, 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 m pa konn kisa blan mande yo pou yo ta di blan yo pa dakò. Men sèl bagay mwen konnen, yo genyen yon sitiyasyon. Ok, m ap ba w yon egzanp konkrè. Yon eleksyon fèt. Daprè sa yo di, Michel Martelly te an katriyèm ou senkyèm pozisyon. Blan an pran l, li mete l an premyè pozisyon. Ou gen dwa di ou pa t wè l, ou pa konnen, papye pa siyen, e pa vre? Men lòske kounye a la, le président du Conseil électoral provisoire deklare piblikman ke rezilta ki te siyen an li menm, se pa li menm ki pibliye. Non, non, m pa menm bezwen demanti w menm. M pa bezwen demanti w. Non, m pa menm bezwen demanti w. Men sa pa vle di, sa pa vle di pa gen yon Ayisyen ki t ap di non. Gen Ayisyen ki t ap di non. Non, mwen di, nan sa nou dakò wi. E men se, e men se la, e men se la m vle di w wi. Non. Se ke mwen di w gen Ayisyen ki t ap di non. Mwen dakò, plen Ayisyen ki t ap di non. Men mwen menm, men pwen pa m nan. Blan toujou jwe yon wòl. Li patisipe ladan l, e pa patisipe a sèlman, epi sitiyasyon n ap viv la menm. Ou konprann? Ou wè yon peyi, moun ap vote, souvan nou di moun ap vote pou 1000 goud, men gen nèg k ap vote a 52 zan, ki di w li fè 3 fakilte, ki poko janm travay nan vi l, li vote pou moun sa a, pou l kapab gen premye djòb li. Men blan toujou asire l ke se moun sa yo li bay jarèt ki pou pran pouvwa a. Men sa m konnen, men sa m konnen e men sa m kwè ladan l menm. Pa aksyon ou pa endiferans, nou gen plis responsabilite ke blan nan sa k ap rive nou la. Je suis d'accord. E pa aksyon e pa reyaksyon, se nou menm ki pou sòti ladan l. Ki jan n ap sòti ladan l? M pa si nou ka konte sou dirijan aktyèl yo. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. M pa si nou ka konte sou dirijan aktyèl yo. Men nou ka pouse yo fè de bagay ki pou timidman mennen nou kote nou vle rive a. Nou kapab. Ban m egzanp de bagay konkrè la, fò nou fini, ke nou ta ka fè. Ok, konkrètman, nou kapab mobilize dyaspora pou kenbe presyon an pou kase ensekirite a. Pou ouvri èpòt la, pou ouvri wout yo. Ou panse dyaspora ini pou l gen tout pouvwa sa? Dyaspora gen de pol, dyaspora gen de pol de fòs ki ka fè l. Yo kapab, gen de moun ki kapab mete avèk de seri de lòt moun atravè yon seri de òganizasyon ki ka fè l. M pa pale de dyaspora an jeneral nan tout kote. Ok. Bon, Sa se youn. Èske moun sa a tou, si l pa gen, si l gen enterè l lan pouvwa a, lan peyi a, jan l ye a la, ou panse yon bagay konsa ap enterese l? Si l genyen l, ok, men m pa ka konnen, men m pa konnen si l genyen l. Si l genyen l, se si ke li pa p menm jan. Fò n pa di l san rezèv. Si l genyen l, si l genyen l, m pa kwè, m pa wè kòman pou dyaspora ta gen enterè nan sa k ap fèt la la an Ayiti la. Sa se youn. On grenn moun ka gen enterè wi, men jeneralman, dyaspora kòm, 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 kòm on popilasyon de plizyè milyon ki deyò, m pa kwè yo gen, ta gen enterè nan sa k ap fèt la. Gen dwa genyen on nivo de kontribisyon oubyen de patisipasyon oubyen dangajman ki prete a dezire, men m pa kwè yo gen enterè nan sa k ap fèt la la. Sa se youn. Dezyèmman, donk si yo pa gen enterè nan sa k ap fèt la la, gen fason pou nou galvanize on pati nan dyaspora pou kenbe rezistans lan. Anndan peyi a, anndan peyi a, gen moun ki nan rezistans anndan peyi a. Ok? Gen moun k ap ekri lèt chak jou, gen moun k ap ekri pouvwa chak jou, gen moun k ap mande dcpj pou arete moun chak jou. Paske gen de seri de moun, moun nou rele asasen a kostim yo, ganstè, kriminèl a kostim yo, si yo arete de twa nan yo, y ap kòmanse demantle rezo k ap alimante bandi yo an zam, an bal, an minisyon. Donk gen bagay nou kapab, nou pa konn konbyen tan l ap pran. Paske devlopman pa genyen yon tan limite kòm pwosesis syantifik. Nou pa konn konbyen tan l ap pran. Arete moun yo la, se pa yon bagay. Si gen volonte, li pa oblije pran yon pakèt tan, si te gen volonte. M kapab konprann devlopman o pwennvi estriktirèl, enfrastriktirèl, li pran tan. Men arete yon moun ki koupab de moun. Tande, men se sa m ap di w la. Se ke enstitisyon an, pou pote enstitisyon an lan on nivo de konsyans pou l pran responsabilite l, se tout yon pwosesis sa ye. Se tout yon pwosesis sa ye. Pa egzanp, pou yon jij. Blan di w se eleksyon pou fè. Blan di w pou fè eleksyon, men blan pa di w pou fè eleksyon demen maten, non. E blan konnen w pa ka fè eleksyon demen maten. Blan di 7 fevriye 2026. Non, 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 e pa vre, e pa vre. Pa gen blan k ap di sa. Doktè Amos, sanble-t-il ou gen des enfòmasyon ke m pa genyen. Mwen menm, mwen sèvi avèk sa m konnen, sa m wè kòm des éléments ki vizib. E sa fè nou plezi ke ou te, kòm dabitid, ou te pase la pou te ekleraj la pou nou. Ou konnen televizyon an, se pou ou, nenpòt lè, ou gen dwa pase, paske nou bezwen diskite avèk de moun ki, bon, natirèlman, gen moun ki te ap swete, ou te di, demen maten pwoblèm nan ap rezoud, tout bagay ap fini, men se pa sa l ye. Men espwa pa ka pèdi, se pou nou kontinye goumen. Men ou dakò, daprè ou menm, si m byen konprann, pa gen afè eleksyon pou kounye a ditou. Kounye a, se touse ponyèt nou kont ensekirite, e menm, e se menm anvizajab si mesye yo dakò pou yo sispann kidnape moun, sispann touye moun, sispann vyole moun, aksepte pou moun yo vin lakay yo, pa gen pwoblèm menm pou moun ta tande yo. Sa sipoze nan, m ta ka di, lis, nan checklist la, dans l'ordre des choses possibles. Donk se te yon plezi pou m te avèk ou, Julio, kòm dabitid. Mèsi pou envitasyon an. Mèsi Cajuste ki te pèmèt nou reyalize emisyon an. Donk, a yon pwochèn okazyon. Bon, nou remèsye w tou le fèt ke ou te swiv nou. Envite nou se Doktè Lamos Paul ki te avèk nou. Se yon sitwayen angaje, yon moun ki trè konsène pa sa k ap pase nan peyi Dayiti e ki toujou dakò pou nou an dezakò lòske sè nesesè. Non pa m se Julio Midi, televizyon an se MCTV. Pa bliye se lan Boston nou baze e nou pase lan 18 vil lan eta Massachusetts la, jou e lè diferan. Nou ba w randevou a la semèn pwochèn. Black men, we stand tall, we lead, we protect, we show up for our families, our communities, our people. But when it comes to our own health, too many of us stay quiet. And that silence, it's costing lives. Here's the truth. African American men are twice as likely to die from prostate cancer. Twice. But listen, when caught early, it's 98% treatable. That means getting checked isn't just about you, it's about being there for the ones who need you most. Fellas, if you're 45 or older or have a family history, it's time. The exam is fast, simple, and it could save your life. Strength isn't just in what we do, it's in the choices we make. Don't wait. Take control of your health today. Every day, school buses safely transport our children, but only if drivers follow the law. Flashing lights and a stop sign on a bus mean you must stop. Passing a school bus in this situation isn't just illegal, it's dangerous. Children's lives are at risk when drivers ignore this signal. Protect them by stopping, no exceptions. Failure to stop has serious consequences. Do your part for safety and your community. Flashing red lights on a school bus mean you must stop immediately. It's the law. It's about safety. It's about lives. That text can wait. That call isn't worth a life. In the United States, distracted driving leads to over 3,000 deaths and approximately 424,000 injuries each year. Looking at your phone for just 5 seconds at 55 miles per hour is like driving the length of a football field, blindfolded. Is that text worth never making it home? Put the phone down. Focus on the road. Lives depend on it. Drive safe. Arrive alive.